Madanm mwen fè tibèf pou 4 nèg. Timoun 16 an, ou gen yon timoun 12 an, ou gen yon timoun 7 an pou ap gade, pou ap gade, pou ap gade vagabon k ap vyole l devan zye w. Ou ka konprann, ou gen yon timoun 8 an, 10 an, pou ap gade yon vagabon k ap vyole l devan zye ou menm, papa l, manman l. Ou ka konprann ou gen madanm ou, ou gen mari w, pou ap gade vagabon k ap kouche madanm ou, pou madanm ou ap gade vagabon ki ap penetre mari w. Bagay menm nan rèv si ou ta wè l ou t ap pantan. Poukisa? Paske peyi nou pa ofri nou anyen. Poukisa? Paske lè n rele n pa gen moun pou ki tande nou. M vle voye mesaj sa bay tout moun ki twouve yo nan yon ti peyi. Bagay yo ka pa bon pou ou kote ou ye a, bagay yo ka difisil pou ou, men kite m di ou, pito w mize, pito w pran ti tan nan ti peyi ou ye a. Si w santi w ka fè ti evolye ladan l, evolye ladan l. Ann tande sitwayen sa a. Ban m fè w tande sitwayen sa a, epi w ap konprann ke gen de desizyon w pran. Konsidere ke se yon swisid. Gen desizyon w pran, ou mèt tou konsidere ke se pwòp tèt ou w tiye. An nou tande, an nou tande sitwayen sa a ki t ap eksplike ki eksperyans li fè nan wout pandan li pral rantre Meksik pou li ka rantre Etazini. An nou tande eksperyans li. Nou pa pataje sa jis paske nou anvi fè buzz, nou pa pataje l paske nou bezwen fè views, men n ap pataje l pou l rive pli lwen, n ap pataje l petèt l a rive nan je, nan zòrèy leta ayisyen, sa yo konsidere kòm leta yo, sa n pretann ki se leta yo. Y a konprann ke li lè pou yo fè peyi, paske twòp pitit peyi ap pase mal. Madanm mwen fè tibèf pou 4 nèg, m fè tibèf pou 2 nèg. Epi m di madanm mwen tout est fini, an nou fè, an nou fèmen sa la, epi an nou kontinye. Paske pa gen tounen, pa gen tounen, pa gen tounen, an nou kontinye. So, lè m rive nan premye espas sa, 2 nèg fonksyone avè m. Epi nan dezyèm espas la, sa se yon lòt bagay m pa p menm repete. E twazyèm espas la, m te wè lanmò a kounye a, m te aksepte pran lanmò a kounye a la. Byen ke l te two ta pou m te pran lanmò a, paske m te sipoze gentan pran lanmò a depi lè m te kote gwad yo. Christ. M pa konnen poukisa m anvi toujou. So, se petèt mwen te gen yon mesaj pou m te fè pase. Frè m yo ki dèyè a, sè m yo ki Chili, Brezil rete la, si n pa ka rantre legal pa rantre. Nou pa gen okenn kote k ap defann nou. Nou pa gen okenn kote k ap defann nou. Nou fin rive Tapachula. Lè n rive Tapachula, menm valiz sou do nou se kòmsi, ou konn sa k dwòl? Menm valiz ki sou do nou, nou pa ka mete l sou do nou kounye a se devan nou pou n kenbe l avèk Ayisyen k ap fouye nou. Pwòp Ayisyen nou an ankò k ap fouye nou. Pwòp Ayisyen nou ankò k ap al chache rantre nou nan yon seri bagay ke nou pa ta sipoze rantre, nou pa vle rantre. Pwòp Ayisyen nou an. Depi yo de, gen ki rive la yo tou rete la paske se yon biznis li ye, yo tou rete la. Gen polisye ladan yo. Gen yon seri gang ki te gang depi Ayiti. Yo rive Meksik, se gang y al fè Meksik. Alò, si n te gen moun ki t ap panse pou nou, nou te gen yon peyi vre, m panse, m panse, moun ki swadizan di yo nan gouvènman an, yo konn kote pou yo t ap jwenn tout moun sa a yo. E moun nan pa pè l pa pè l pa krent, li di w se gang li te ye Ayiti. Pa gen moun ki ka fè l anyen. Oh my God. Pa gen moun ki ka fè l anyen, pa gen moun ki ka di l anyen. Tout Ayiti, w ap jwenn, w ap jwenn 300, 400 moun. Nan 300, 400 moun nan, gen 304, si gen 400 moun, gen 350 ladan se gang yo te ye Ayiti. I'm telling you, that's the truth. Gen pou fè m konnen paske li te deplase li ale Cancun depi lè l te fin jwenn Lè a, epi l di m nou p ap ka ansanm ankò, e paske l p ap ansanm avèk yon nèg ke nèg kouche e ki nan masisi, byen presize. Mwen pa te di l anyen, m te di l vrèman, m di ok, pa gen pwoblèm. So m te deja wont li deja. Men fanm sa a se yon fanm mwen te renmen, Nou gen dwa p ap ansanm ankò menm ke l ta chwazi pou nou tounen nou p ap ansanm ankò. M toujou renmen l paske m ta renmen li jwenn li jwenn yon moun k ap regle yon bagay pou li, li jwenn yon nèg ki nan lavi l pou l kontinye vi l timidman. Men sof ke li p ap jwenn yon nèg tankou m. Paske m se yon, m pa pafè men sa m gen ki pa bon lakay mwen yo, Sa m gen ki bon yo ka kouvri sa k pa bon yo. You understand? So, sa l te ka kenbe men avè m toujou. Epi m te di l, ok, epi nenpòt sa k genyen pou fè m konnen, jiskaske li rive, li te di m li rive. Li di m li rive, men y ap vin chache l kounye a la. M di ok, pa gen pwoblèm. Men m panse la pral gen yon bagay, gen yon lòt bagay ki pral rantre nan tèt li, m ba l yon ti tan pou l reflechi. Epi landemen si Dye ve, lan pita m ekri li, m di l ou anfòm, li pa reponn, epi landemen si Dye ve, m pa wè l, m pa wè, m pa wè foto l. M di ok, m pa pral pran lòt nimewo, m pral ekri l, bagay sa yo. Jis aprè lè m ap deplase, pase mwen kounye a la, m pral rive nan pwen de repè la, madanm mwen pa avè m. M te jis rele l, pase nou te gen vòl la menm jou, m te jis rele li pou m mande l, èske tout bagay anfòm? Èske w gentan rive? Kòman sa te ye? M pa jwenn li. So sa vle di, so sa vle di li just annik, li just annik vanish. Li just block mwen. Li just block mwen. So men m pa pral pran lòt telefòn, m pral fè lòt estrateji, m pran lòt sim pou m rele l. M pa pral fè sa. M pa pral fè sa. Twòp enpòtans, m pa pral fè sa. Wow. Like I said. So, èske ou toujou gen, ki laj timoun ou yo? Mwen gen youn ki gen 14 an, mwen gen youn ki gen 13 an. Mwen gen youn ki gen 9 an. Waw, sa vle di timoun ki still piti toujou. Èske ou pale ansanm avèk yo pandan, èske ou pale avè l pandan tout peryòd tan ke videyo sa yo soti deyò a? Kòman ou santi ke yo menm yo reponn? Èske yo gen aksè avèk entènèt pou tande videyo sa yo? Mwen pa vle yo ale sou TikTok, yo pa gen TikTok sou telefòn yo. Sou tablèt yo, m pa konnen, m pa konnen si petèt si yon moun, m pa kwè moun lakay mwen ta osi fou pou yo ta al fè yo tande mesaj sa yo. Men m ap pale avè yo. M pa ko di yo anyen, men m ap pale avè yo. Men si yo, si pa aza yo ta tande, yo ta vin poze m kesyon, l t ap pi bon pou mwen ke si yo vin poze m kesyon, paske m pa wè kòman m prale, m pral kanpe, m pral eksplike yo, men sa k pase, men sa k pase. Respè youn pou lòt se priyorite n. Respekte opinyon pa m, m ap respekte pa w. Kenpòt oryantasyon seksyèl ou, relijyon, klas sosyal ou, depi se avèk respè, n ap swete w byenvini sou Marc Haiti Inter. Pou w ka toujou rete konekte ak nou, abòne ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HT.